Hello hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a mwen pral montre nou kòman mwen prepare sòs kalalou gonbo. Ok, mwen gen kalalou m nan ki te deja lave, ok, mwen mete l degoute, ok. Epi la mwen genyen tomat, si w itilize pat tomat, met pat tomat. Mwen menm m pa manje pat tomat. Mwen genyen lwil. Mwen itilize lwil sa se paske m pap fri, ok. M ap annik mete l nan sòs la. Mwen genyen bè, mwen genyen lay seche avèk zonyon, mwen genyen zonyon, mwen genyen sitwon, mwen pral koupe yon bò, m kapab mete nan kalalou a. Mwen genyen piman pike, mwen genyen pwavwon, mwen genyen sèl, mwen genyen pwav. Sou dife an, mwen genyen vyann mwen an k ap swe, ok, nou kapab wè la li genyen lay avèk jiwòf, li genyen pèsi ladan l, ok. Mwen mete tout bagay nan vyann nan pandan mwen t ap tranpe l, ok. Ajoute yon ti sèl sou kalalou a, men mwen p ap ajoute magi ankò, ok. Lè vyann nan kòmanse bouyi, mwen pral vide tomat mwen an pou tomat la kapab bay kalalou m nan koulè, paske m p ap mete pat tomat. Ok mes amours. Ap swe, m ap koupe tèt kalalou m yo. Ok, gen moun mwen konn wè ki jis netwaye tèt lan, yo kite l, yo pa retire l nèt, m tande pou kalalou an pa kraze. Mwen menm mwen retire l nèt. Ni m p ap koupe l akote paske kalalou m nan pa kraze, men m ap jis koupe l pou ti twou sa yo ka parèt epi pou asid ka antre nan kalalou a. Ok, se konsa ke mwen koupe tèt kalalou. Ok. Kalalou a, lè m fini n ap wè. Ok. Mwen kite rès lan paske mwen pou kont mwen, m pa fè tout kalalou an. Ok. Li santi bon. Ok. Se konsa vyann mwen an ap bouyi. M ap vide tomat mwen an. Ok. Ok, pou m kapab tou ba vyann nan koulè. M pa konnen si n ap byen wè kòman vyann mwen an kòmanse pran koulè. Ok, kounye a m ap ajoute piman pike a. M ap ajoute kalalou an. Ok, la m ajoute kalalou. Ok, m ap byen ranje yo sou vyann nan. Kounye a la, m ap ajoute yon ti sèl sou kalalou an. Ok, se si m poko ap mete dlo, se asid lan k ap kuit kalalou a. Ok, paske kalalou nòmalman pa kuit nan dlo a vrèman. Se chalè ki kuit kalalou. Ok. M ap ajoute yon ti asid sou kalalou m nan. Ok, sa ap pèmèt li pa glise. Si an pi bon, men m pa gen zo an isi, m ap mete sitwon. Ok? Mwen mete kalalou a, nou ka tande l k ap bouyi. Fon erè ke mwen pa montre nou lè m mete pwav, lè m mete zonyon an poud avèk lay lan. Kounye a la, mwen fin mete yo, ok, m ap tou ajoute lwil mwen an. Ok, mes amours, m ap tou ajoute lwil pou sòs lan. Si m pa t montre nou. Men se aprè ke mwen fin mete kalalou an, mwen tou mete ti pwav, ti zonyon an poud avèk lay lan. Ok, mwen tou mete l ladan. Bouyi ansanm avèk kalalou a. Ok, mwen kite kalalou a toufe la paske mwen p ap dekouvri l ankò pou l pa rèd. Ok. Mwen gen yon ti dlo cho, m ap vide l ladan l. Ok, n ap wè pandan m ap vide l la, li p ap kanpe bouyi paske dlo a pa frèt. Ok. Li still ap bouyi. Mwen pa pase kiyè ladan l, ok, mwen jis sekwe l. Ok, m pa konnen kijan nou fè l, men mwen menm, mwen pa pase kiyè nan kalalou. Se konsa ke mwen kuit kalalou. Nou wè jan li vrèman bèl, tankou se pat tomat ke mwen te mete ladan l, ok. N ap remake li pa gen pil lwil tou, paske m pa manje twòp lwil, ok. Kounye a m mete bè ladan l. Kounye a m ap kouvri l. Men sòs mwen an, ok, men kalalou m nan. Kounye a la m ap ajoute zonyon ladann avèk pwavwon. E zonyon an pa yon obligasyon, ok, ou mete l si w vle, si w renmen l ladann ou mete l, ok. Pou m pa tande moun ap di, oh yo pa mete zonyon nan sòs kalalou. Ebyen zonyon an se yon fèy li ye, ou kapab ajoute l. Mwen menm. Ok, mwen mete pwavwon an kounye a, se paske m pa renmen lè yo twò kwit. Ok, nou kapab wè la, dife m nan etèn. E m pa renmen bouyi zonyon m. Ok, mes amours, à tout à l'heure. Mes amours, men rezilta manje m nan, ok, mwen mete yon sòs pwa, diri, avèk sòs kalalou an, ok mes amours, nou kapab wè jan kalalou an parèt vrèman bèl, san ke li pa kraze, li pa vèt tou, ok, li pran yon bèl koulè, se sa nèt, ok, mwen menm lè mwen fè sòs kalalou oubyen mwen fè legim, mwen pa manje, mwen pa bezwen sòs pwa, ok, mwen pa manje la sòs pwa, mwen sèlman manje diri avèk sòs kalalou oubyen a legim, ok, e konsa m renmen l si m fè jan de manje sa yo. Ok mes amours, pa bliye mwen renmen nou anpil mes amours. Si n te renmen videyo a, pa bliye bay yon like, kòmante, pataje, kòmante pou nou di sa nou panse de kalalou an, ok, kòm mwen pa t fè tout manje avèk nou, e m pa t vle videyo a twò long, ok. Di sa nou panse de kalalou an. Mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!